Tou granmoun l ap mache, li tande yon afè kidnapin nan yon peyi l ap mache. Oh oh! Eh! A pa peyi? Sa kòmè fè nan peyi sa a kòmè ou kanpe yon kote pou kò ou? Monchè, m pa kache di w, sa m ap pran nan peyi a la, se pa pale. Lè nou a fè yon kidnapin, kolera viris. E, ou pa nou antraje nan peyi sa? M pa konn sa pou moun fè nan peyi a. On kolera vini, li jwe yon rafal moun. On lòt kalòt on tranbleman de tè, moun ap mouri fò de grenn lapli. Men kounye a voye kolera viris, lè yo pa ka mouri nan kolera viris kòmè, yo kidnape ou, yo pa pote kòb vini, yo vide w atè. Mwen, m channaj sou tèt mwen nan peyi sa kòmè. M gen ti Jil la. M bouke pale l pou l pa mache. Mwen si yo pran l, m pa gen kòb pou m al lage l. Ay, ti Jil kòmè, gade mache w la kòmè. Pa ban m kenbe radyo a pou ou. Yo ka mande w 3000 dola, ou bay. Mwen m gen sa la kòpè. Menm 500 dola m p ap bay pou li. Mwen ti kòb m ap bay la depi yo pa vle pran li, y a tchwe sa lage nan raje. Mwen sa m pral fè pou li. Zanmi m, mwen ka gad videyo sa, YouTube, WhatsApp, Messenger, mwen konnen w enpasyan pou gade fen videyo sa. Nou enpasyan tou! Èske w gentan mete yon like oubyen yon abòne anba videyo sa? Alagoch videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Klike sou li, lè w fini, klike sou ti klòch notifikasyon an. Konsa, w a gen posiblite pou swiv nou nan tout videyo n ap lage yo. Pa rate yo, paske sa dèyè yo ap pi bèl toujou. Nou se Twoup Plezi Kreyòl, zewo strès la. Sa pou m fè, si m pa gen 3000 dola pou m bay? Men talè la m ap tande nan nouvèl la kòpè. Kowonaviris lan gentan pran konbyen moun li chavire? Pa di m, konpè Dò. E m tande yo kidnape konbyen moun nan ki zòn sa ankò? Mwen menm kòpè, demen maten m nan lari. Demen maten m nan lari la kòpè. Anben oke gason m. Ann ale gason m. Anben nan yon lòt fwa. Oke, oke. Oke. Hey! Gade yon bagay nan peyi mesye. Oh! Hey, fò yon moun gen yon vye radyo nan men w kòpè pou w ap tande nouvèl bagay k ap pale nan peyi sa wi. Anben, si nou, si m pa t vin nan radyo sa pou ou. Bondye pou mwen m byen ne kòpè, tonton pa ka touye mwen. Si tonton te ka touye m, m te gentan mouri deja. Si m pa t vin nan radyo sa pou ou la, ou pa t ap tande nouvèl sa. Hey! Moun antrave. M pran m pa konn si m a donnen nan peyi sa kòpè. Mesye, gade m pa wè Chana, m sot lakay li m pa wè l, jan peyi sa pa bon. Piga Chana sot nan lari a pou yo pran l non. Fò m degaje m pou m rele Chana. Bon, pandansetan m ap di sa men Chana. Bon, m kanpe la pou m tann li. Oh, ti Lèlène pitit kòman w ye? Oh, Chana, kòman w ye menm? M pa pi mal non, e ou menm? Dat m pa wè w. Ah, ou konnen, m la. W ap fè bagay yo byen papa. Non, ki bagay sa? Gad kòman w bèl ou bo. Ah, ou konnen, n ap rele sou po a, ou konnen. Bon Chana, kote w sot la, lakay ou m soti wi. On ti sòti m te soti, m te rive pi ba la. Jan peyi sa pa bon Chana, ou soti nan lari a. Bon, ou konnen, m tande peyi a pa bon vre wi. Bon Chana, ou konn peyi a gon afè de kidnapin ladan li epi w soti. Ah ou konnen ou pa ka ret anndan nèt menm si peyi a gen kidnapin ou oblije soti. E lakay ou m soti pou m al ba w nouvèl sa wi. E vre? Wi. Papa m genlè poko konn sa, si l te konn sa l t ap gentan di m sa deja. M panse granmoun nan ka ba w nouvèl la. Pa konprann ke pou w soti nan lari a, lè fini pou w al kite yo kidnape w. Lè fini tou, Chak moun gen pri pa yo. Gen moun, yo wè moun nan yo mèt ba l 5 dola, y ap pran li. Pa konprann ke papa w gen ti kabrit sa yo, e avè l pou l ede nou al lekòl nou, pou n konprann pou n sòti nan lari a, epi pou al kite yo pran n, granmoun nan pa menm gen kòb. Ebyen oke, mèsi pou konsèy la wi. Ebyen oke. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ebyen dakò, m ale. Dakò. Oke.